Vwala, e jan n ap konstate a la, donk ankò, e jodi vandredi an la, e gwad dominiken yo ankò prezan, pou sekirize fwontyè pa yo a. Donk, n ap fè w viv kòman nèg yo mobilize, e donk, yo kanpe an bandisyon. Nou pa konnen èske se ki entansyon an ankò yon lòt fwa, men se toujou konsa, yo vini enstale yo, de fason an bandisyon. Donk, n ap fè w viv kòman sa ye, kòman gwad dominiken yo la, yo prezan ankò maten an la, donk, sou pati fwontyè pa yo a, donk, pou kontwole sitiyasyon an. Se chak jou yo toujou prezan. Donk, èske se yon fason pou enpresyone oubyen se dabitid yo toujou la pou sekirize fwontyè yo a? Donk, nou la, n ap konstate sitiyasyon an. Yo sou pòs yo la, donk, se konsa. Donk, yon latriye gwad ki toujou prezan la. N ap fè w viv. Kounye a, ou pa jounalis ankò, e DJ w ye?